Jodi a m vin fè videyo sa, se yon videyo ki fè mwen te ka eksite pou mwen pale de li. Paske lè m ap gade sitiyasyon peyi Dayiti, sitiyasyon peyi nou, nou les Haïtiens. Kounye a se gang tout kote. Tout moun se krim k ap fèt, krim ap fèt pa si e pa la. Sa fè m endinye pou mwen pale de sa. M vin pale avèk ou menm ki jèn tankou mwen, e ki jèn tankou mwen, ou menm ki gen pitit tankou mwen menm se yon pè de fami mwen ye. M gen 3 pitit, m vle pale de sa jodi a. Paske sa w ap kite a, legasi w ap mete dèyè a, sa w ap kite dèyè a, w ap kite l pou pitit ou, pou jenerasyon k ap vini an. Se paske nou menm ki granmoun yo, nou pa t fè travay, nou fè peyi a tonbe nan sitiyasyon ke li ye a. Kounye a, jodi a, ki fè moun, se rache y ap rache moun Ayiti. Sa, li pa fè bèl, li pa fè plezi, li eksite yon moun, li, se kidnaping tout kote. Se kisa ou menm ou te kite pou fanmi w. Se sa ki enève m, se paske paran yo, granmoun yo avan yo pa t fè travay yo te gen pou yo te fè a. Lontan lè n te piti, on moun te gen on moun ki vòlè nan fanmi menm pale ou pap pale de li, ou pap ka pale de on moun ki vòlè. Kounye a se pi bèl bagay la se pale de on gran kidnapè. N ap pale nan tout radyo, nan tout televizyon. Ke l se on gran kidnapè, l se on gran tiyè moun, tiyè moun, asasen. Se sa, se valè sa n ap kite pou pitit nou yo. Anpil nan nou ki la kounye a, èske se valè sa yo te ban nou? Nou, Ayisyen, ki se yon pèp ki gen fyète, nou te toujou gen yon fyète lakay nou menm. Aww. Kounye a se sa n ap kite pou, kòm pou pitit nou yo demen si Dye ve. Se sa, sa nou wè la a, se li n ap kite pou lòt moun k ap vini yo pou yo eritye de menm bagay sa a. Sa pa fè sans. Li pa fè sans. Kisa granmoun ou yo te enstwi w? Ki valè w ap kite pou pitit ou yo? Nou p ap ka viv nan sitiyasyon sa a. Fòk granmoun yo, fòk nou menm ki gran kounye a, ki jèn yo, fòk nou eseye pou n chanje sa, pou n kite yon lòt valè, yon lòt moralite nan tèt jèn k ap vini demen si Dye ve yo. E se kounye a pou n pran sa. Ou menm k ap gade m la, petèt lè w te piti, gen de seri de bagay ou pa t ap janm tande nan vi w. On timoun ta fè on bagay ki pa pou li, se benyen l anba baton, korije l, trete l, dirije sa, retire sa nan san l, korije l. Men kounye a tout timoun, tout moun se, waw, se yo lage nan vòlè, nan vyòl, nan tout vye bagay. Se pa sa nou Ayisyen nou genyen. Se pa sa nou genyen. Kilti nou se pa sa. Se yon pèp ki gen yon fyète. Sa te fè m plezi, Anderson Cooper, lè Trump te di konsa Ayiti, te trete Ayiti mal la, Anderson Cooper ap pale de fyète Ayiti, fyète pèp sa a. Li di prezidan pa konn de ki pèp l ap pale. Se yon pèp, li poko janm ap ba w lanmen pou l bese tèt devan w, se yon fyète. L ap pale w de fyète pèp ayisyen an. Men kounye a, kote fyète sa a? Kote li kounye a la? Se sa n ap montre nan televizyon, kijan ke nou kriminèl, kijan ke nou kapab kidnape moun, se sa n ap kite pou demen si Dye ve. Sa w ap kite pou pitit ou, se sa w ap kite nan non w ou menm k ap fè kidnaping, k ap fè tout kalite bagay, se sa w ap kite pou fanmi w kòm eritaj. Ou pa ka kite sa. Se pa sa gran paran yo te konn enstwi nou. Se pa sa. Kote etik nou? Kote valè nou? Respè? Se sa yo nou te genyen. Se sa nou te konn kite. Tout moun te respekte moun. Te gen respè. Le valè moral. Kounye a se irespè nou. Kisa n ap kite pou pitit nou? Jodi a se sa m ap pale avèk nou. Se sou sa nou vin pale paske sa li mwen menm ki gen pitit tou demen si Dye ve m gen timoun ki gen 17 an kounye a la. Nou pa ka asepte sa. Ou menm ki gen pitit tou ou pa ka asepte sa. Ou kòmanse, ou sipoze kòmanse enstwi pitit ou lè valè moral ke pèp ayisyen, fyète ke pèp ayisyen an te gen. Se sa pou nou pale. Oh. Labib di, nan Pwovèb 20, nan Pwovèb 22 vèsè 6, li di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera grand, il ne s'en détournera pas. Lè l vye, lè l granmoun, li p ap detounen nan sa ke w mete l la, nan vwa ke w mete l la. Vwa a se ou k ap ba li l, se ou k ap konstwi timoun nan. Granmoun nou yo, granmoun ki la kounye a, se pou di men kisa, men ki wout, trase wout, bay yon egzanp pou jèn k ap vini demen si Dye ve yo. Se sa. Sa te fè m plezi lè Wyclef, Wyclef Jean t ap pale, l di, pandan l t ap chante, li di, Papa m te moutre m yon ti sòm, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Lè n te jèn, nou te konnen li. Mwen menm nan jenerasyon m, yo konnen, yo konnen chante sa trè byen. Li t ap chante de sa. Sa te fè m plezi. Paske se sa paran l te enstwi li. Sa ke w enstwi pitit ou a. Sa ke w enstwi antouraj ou a. Sa ke w moutre a. Pandan ke w ap fè yon bòn aksyon, pandan ke w ap enstwi pitit pa w, w ap enstwi yon pakèt lòt. Enfliyans pitit ou a pral sou lòt yo. Se kisa w ap kite demen si Dye vle. Ki eritaj w ap kite pou pèp sa a, pèp ayisyen sa a. Où sont passées la fierté haïtienne? Kote fyète nou an? Nou pap ka kontinye nan sa, paske nou se yon pèp ki gen fyète, yon pèp ki gen moral, yon pèp, anfen, ki kwè nan ede moun, ki gen l'amour du prochain. Nou se yon pèp ki antoure de yon pakèt gran moral, bagay ekstraòdinè. Lemond te konn gade nou lòt fason. Men kounye a kijan y ap gade nou? Avèk tout sa k n ap fè k pa bon yo. Se sa m vin pale avèk nou jodi a la, ou menm ki gran, kisa w ap kite pou timoun demen si Dye ve yo? Kisa w ap kite pou pitit ou? Pou pitit pitit ou? Èske w ap toujou kite nou, lè Ayisyen, pou ap kite pitit ou ap wè menm bagay sa yo, ap nan kidnaping, li pè, tout moun pè pou pa ale. Ou pa konn kilè y ap kidnape w. Se sa. Nou pa vle wè sa ankò. Se sa. Nou p ap kite jenerasyon dèyè a rive ladan l. Ou menm k ap tande m la. Ba yon pitit ou. Enstwi l kijan pèp ayisyen an te ye. Enstwi moun antouraj ou. Pale de fyète nou, nou les Haïtiens. Pale de kijan de pèp nou te ye, kijan nou te montre le monde la liberté, la fierté des noirs. Avan m fini, sèl konsèy m ta renmen kite. Pa kite pèsòn moun pran tèt ou, mennen w kote w ke w pa ta dwe ale, ou menm jèn. Ou menm ki jèn k ap tande m la, pa kite pèsòn moun pran tèt ou, mennen w kote w pa ta dwe ale. Paske demen si Dye vle, se ou k ap, se ou k ap peye sa. Que l'en soit ainsi. À la prochaine pou yon lòt videyo.